Mesye, mesye lakay yo. Nou konn youn nan pi gwo pwoblèm, youn nan pi gwo erè fasilman nou menm nou komèt. Se lè tankou pa egzanp, nou renmen fanm nan, nou damou madanm nou, nou damou mennaj nou. E nou kite fanm nan konn tout mouvman yo, tout sekrè nou. Konprann? Si w kite fanm nan konprann, kite fanm nan wè ke ou damou, w ap mouri pou li. E nan cho w pran, patnè. Ou se konprann? E nan cho w pran, wi menn. Depi fanm, imedyatman ke fanm nan sispèk ou damou l, konprann? Ou demontre l ke ou renmen l amò, ou kòmanse gen pwoblèm, patnè. Konprann? Li kòmanse fè yon seri de bagay, li kòmanse ba w yon seri de egzijans. Konprann? Paske l konnen, kèlkeswa sa l mande w w ap ba li l, kèlkeswa sa l di w fè w ap fè l. Ou konprann? Pafwa, plizyè fwa, pou m pa di tout tan, tout tan, tout tan, lè nou damou mennaj nou, nou demontre fanm nan ke n damou. Se youn nan pi gwo erè. Fanm pa sipoze konn tout bagay. Menm si w damou fanm nan, konprann, fò w mare kè w, gon seri de bagay ou sipoze fè. Konprann? Gon seri de bagay ou sipoze fè pou l pa wè sa k ap pase. Konprann? Ou sipoze konfonn li, konprann? Ou sipoze, kòmsi m te ka di w, konprann? Fè yon seri de bagay pou l pa konprann sa k ap pase. Men w damou madanm ou, konprann? Fò w pwoteje l, konprann? Fò w pwoteje l, paske w renmen fanm ou. Ou pa vle pou fè pou pyès, ou konprann, pou menm zòtèy li pa kase, ou konprann? Men, pa kite l konnen si w damou l. Si w kite l konnen w damou l, ou nan cho patnè men. Se youn nan pi gwo bagay ki konn fè anpil gason komèt yon seri de erè. Ou konprann? Paske n kite fanm nan konnen nou damou l. Nou kite fanm nan konnen ke n ap mouri pou li. Ou si konprann? W ap konn jòj. Si w menm gason e konsa w ap fonksyone, w ap konn jòj. Ou konprann? Gen yon seri de fanm yo, fanm yo tèlman move fanm menn. Depi l konnen w damou l, gon seri de bagay li fè, menm nèg li ka pran sou ou. Ou konprann? Petèt si l ta di w yon bagay, li konnen w pa genyen, li konnen w pa ka fè, li konnen sa w mande l la, sa l mande w la, ou pa ka ba li l pou le moman. Oh oh! Nan cho w pran monchè. Se sistèm fanm yo apa. Anpil anpil nan fanm yo konsa wi. Se poutèt sa m di, mwen m toujou fè, m toujou fè esepsyon. Poutèt, m toujou fè esepsyon. Poutèt, e pa tout fanm yo konsa vre. Men majorite fanm yo konsa vre. Se nou menm gason ki koz sa. Nou menm gason ki koz sa. Ou pa ka twò tize fanm patnè menn. Menm si w damou fanm nan menn ou pa ka kite fanm nan konn bagay yo. Pa kite fanm nan konnen ke ou damou l. Ou konprann? Bay fanm nan sipriz, ou konprann? Bay fanm nan sipriz. Fè yon seri bagay, wè fanm nan wè ke ou renmen l. Men pa kite l konn tout mouvman yo. Sa k ap pase. Ou damou fanm ou, ou konprann? Ou renmen fanm ou, fanm nan ka konnen ou renmen fanm ou, men pa kite fanm nan konnen ke w ap mouri pou li, san li menm ou p ap viv. Se la pwoblèm nan ye w apa. Ti mesye, aprann gen mennaj. Ou konprann? Aprann, aprann renmen. Bagay yo pa konsa yo ye. Ou konprann? Gon seri bagay nou sipoze konprann. Poutèt lè w tèlman damou fanm nan menn, ou vin vle, ou vin vle konprann ke fanm nan se mèt fanm nan ou ye, ou konprann? Ou vle kontwole fanm nan. Pyès fanm pa renmen sa patnè menn. Se poutèt fò n aprann mouvman yo, konprann? Aprann mouvman yo pou n konn kijan pou n jere fanm yo, kisa pou n fè ak fanm yo, pou n ka gen fanm pou tout tan. Ou èske w konprann? Tchaw.